Mezanmi, m gon semèn non, m pa janm ka pale avèk frè m non. Mezanmi, pou sakrifis frè m fè pou mwen. Mezanmi, m pa konn kijan m pral fè l anonse l nouvèl sa non. Men m ap tann li vin nan pou m anonse l nouvèl la. Epi m pa renmen l poutèt sa non. Li pa mande m sa m ta anvi aprann, kisa m ta renmen vin ye demen. Tout rèv li, se legliz katolik k ap fèt anba, se mwen k pou ta mè, e mè pou m ye, mè pou m ye, o moun katolik yo gen lajan. M te menm Judeline. Yo ta parèt sou mwen. Ou ta di se mwen, ou pa gentan konnen se vòlè m pral vòlè nan legliz la. Mwen menm mè. Mwen menm Judeline mè. Non, non, non. Mwen menm mè. Frè m nan pa konn kiyès ki ta pral mè. Li bezwen mè. El wè kijan piwèt mwen nan kay la, li di m se mwen menm ki pou mè nan fanmi lan. Kòm di Judeline, E pa fòt mwen non frè m, pase non. M di w lè w la ki fèmen pòt la pase on pakèt ti malandren toujou ap vin ranse la, on pakèt ti malandren k ap vin ranse la. Ou pa janm gen dyalòg avè m, ou toujou ap rele sou mwen. Talè lè w kanpe la, yo vin nan pale avè w, yo vin nan pale avè w. Kite pòt la ouvè paske m pa bezwen ap pede dèyè l ouvè. M di w m pa vle w nan pale avèk ti malandren nan zòn nan. Ou pa te nan tèt mwen. Oh, maten midi swa pede pale, pale, pale. M di w pa nan vle w pale avèk ti malandren nan zòn nan. E ti moun piti m ye. E ou fè m vin la m pa salye w wi mè Jideline. Pa rele m mè. Mè Jideline, e kòman pou m pa rele w mè a? Jideline, m toujou, wè chak jou m ap pale avè w, m di w nan fanmi an e ou menm ki pou mè fanmi an. Sa vle di, wè moun anba yo, yo gon Kalinda li menm li se mè, ou menm fò w mè tou. Mè Jideline. W ap di m pa rele w mè, kijan pou m rele w? Èske w wè Kalinda gen lespri? Ou pa wè mè, ou wè l gen lespri. Mè Jideline, bon m di w non, bon m di w non. Meni, m sot peye, Jideline, eskize m wi, mè Jideline. Ou konn sa m sot fè la, mè Jideline? M peye tout ane lekòl la nèt. M peye tout ane lekòl filo a nèt. Èske w konprann? Bon, m pa konn menm sot pran rezilta, w gentan al peye ane lekòl. Jideline, m kwè nan ou, m konnen w ap pase. Direktè aksepte pran kòb la? Wi, bon, li pa konn, li ta konnen w pase, e pa ou menm ki pi fòt nan klas lan. M peye tout ane lekòl la nèt pou ou, mè Jideline. Kounye a la, sa n ap fè, mè Jideline? M gentan, wè, m peye, ou konn konbyen kòb li, yo moute, a pa moute lekòl la, mè Jideline? A pa yo moute. Oh Senyè, pa fè mal, papa. Frè m, sa w pale konsa, w ta tann mwen fin sot pran egzam. 150 mil goud wi m peye pou ane lekòl la. Mè Jideline, sa se lis liv yo. Mè a vann liv yo chè. Men lis liv la, men lis liv la. Mè Jideline, sa w genyen mè Jideline? E m ou pa pran medikaman yo, mè Jideline? M pa bon non, m pa bon, m pa bon. Men sa mè Jideline ap di la. Ou apa w pa gat liv yo mè Jideline? Mwen ap fè mal. E men tonbe w te tonbe a mè Jideline, mè Jideline. E men pa kouche sou vant mè Jideline, pa kouche sou vant. Pa kite m pale, bon m nan mal, m nan mal nèt. Frè m p ap ba w manti, m pa ka bon gwòs mwen. Ou al peye lekòl, ou pa menm di m anyen menm ou gentan. Sa mè Jideline ap, mè Jideline toujou ap, bon mè Jideline nou poko nan premye davril wap bay, sa mè Jideline ap di la? Kòm si w te konnen, depi m gen nenpòt 2 mwa la m pa wè règ mwen, lè m ap byen kontwole, vrèman vre se nan mwa davril m ka akouche. Sa mè Jideline ap di, sa mè Jideline ap di la? Mè Jideline sa w di ou ansent? M ansent, m ansent. Mè Jideline ap fè blag. M pa timoun piti, pou l ap pede di e mè m pral fè m pa renmen mè m renmen. Sa ka rive vre m mè wi men manman timoun yo m ap ye m pap ka, m pap ka. Al nan mè òfelina pou m ap manman timoun ki pa pou mwen. Sa mè Jideline ap di la, ou ansent mè Jideline. Kè m fè m mal, se vre, ou pa bezwen kriye. Mè Jideline son desepsyon. Ou pran kou, ou pran kou, ou pran kou. Mè Jideline, kiyès ki papa timoun nan? Enben, talè la m kanpe m ap fè yon ti panse de sa la, kijan m pral panse pou m wè kiyès ladan yo m. Mezanmi, mè Jideline! Al kouche m reflechi m pa di kiyès ki papa. Oh my God!